Bonswa, bonswa ak tout moun. Jodi a ankò, nou ansanm avèk ou sou chanèl la. E nou pa bezwen pale anpil. Deja, nou tout konnen imaj la, nou konn non an. Nou se Chrisnel Jeanty. Deja ou konnen slogan an, nou se nèg telefòn lan. Ou konn misyon nou, nou toujou di l, anpil moun pa gen aksè avèk yon òdinatè, swa ou pa gen konesans kòman pou yo manevre yon òdinatè, oubyen yo pa posede yon òdinatè. Nou menm, misyon nou, se pèmèt ou fè tout sa ou te kapab fè sou yon òdinatè atravè telefòn ou. Ebyen, jodi a nou pral pale w kòman ou kapab kontwole WhatsApp yon moun atravè pwòp telefòn ou. Sa vle di, moun lan kapab okay ansanm avèk WhatsApp li, ou menm ou Jeremi, w ap gade tout konvèzasyon l ap mennen sou WhatsApp li. Moun nan kapab Ayiti, ou menm ou Etazini, w ap gade tout konvèzasyon l ap mennen sou WhatsApp li. Jodi a se de sa nou pral pale w. N ap pwofite di w, nou gen 2 mwayen ou kapab fè sa. Premyeman, ou kapab fè l fòk telefòn moun lan nan men w. Dezyèmman, ou kapab fè l ak sèlman nimewo telefòn moun lan. Jodi a nou pral montre w lè telefòn moun lan nan men w. Enskri sou chanèl la pou w kapab jwenn lòt fason pou fè l menm lè telefòn lan pa nan men w lan. E n ap tou pwofite di w tou, pwochen videyo a pral pale sou kòman w ap kapab swiv tout mesaj yon moun te voye, yon moun ap voye, yon moun pral voye sou Facebook li oubyen sou Messenger l san l pa rann kont. W ap swiv Facebook li, Messenger l ansanm avèk li sou 2 telefòn diferan. L ap gen telefòn li nan men l l ap navige sou Facebook, w ap gen pa w nan men w, w ap swiv tout konvèzasyon l ap fè san li pa rann kont. Mesye, m pote pou nou. Afè enfidelite a ak chanèl sa, sa fini. Medam e mesye, mwen salye nou yon lòt fwa ankò. Mwen kontan ansanm avèk nou. Nou tout konnen non an deja. Nou se Chrisnel Jeanty, nèg telefòn nan, sèvitè ou. Nou konnen misyon nou, nou rekonèt trè byen anpil konpatriyòt nou yo, frè nou, sè nou yo, pa gen aksè avèk yon òdinatè. Anpil nan yo tou genyen l, yo pa gen sifizaman konesans pou yo manevre li. Men nou konnen tout moun abitye anpil avèk telefòn yo, paske yo avèk li tout jou, tout lè, ok. Jodi a nou toujou vle fè w konprann, toujou la pou nou montre ou menm sa ou kapab fè avèk òdinatè a, ou kapab fè plis menm si w betize avèk telefòn nan. Jodi a sou sa nou vin pale w, nou vin pale w kòman ou kapab kopye WhatsApp madanm ou, mari w, mennaj ou, pitit ou, depandaman de moun ou vle kontwole a, avèk telefòn ou sèlman. Ok, jodi a se de sa nou vin pale w. N ap pwofite di w tou, nou gen 2 mwayen nou kapab fè l. Nou gen yon mwayen ke ou kapab fè l avèk nimewo telefòn moun nan sèlman, menm lè telefòn moun nan pa nan men w. Nou gen yon mwayen ou kapab fè l tou avèk nimewo moun nan. Men jodi a, nou vin montre w. Jodi a, mwayen nou vin montre w la, se mwayen menm lè telefòn moun, pandan telefòn moun nan nan men w, ou kapab kopye WhatsApp li. Li trè fasil, nou prale nan Google, nou ap antre sou Google, epi nou ap ekri WhatsApp. Nan mwens ke 45 segonn sèlman. Imedyatman ke ou ekri WhatsApp la, l ap ba w yon pòsyon, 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 pòsyon ekriti. Ok, ou seleksyone egzakteman kote ki make WhatsApp la, l ap ba ou imaj sa. Tout moun ap gade imaj la. Kounya la, ou prale sou bò goch kote ki ekri WhatsApp web la, w ap peze l. Ou prale sou bò goch kote ki ekri WhatsApp web la, w ap peze l. Lè ou fin ale sou bò goch, ou ekri WhatsApp web la, ou peze l, l ap ban nou imaj sa ke nou ap gade a la. Ok? Men, pandan nou ap gade imaj sa la, fon ti kanpe pou nou gade pou nou wè kisa nou pral fè kounya pou nou nan telefòn moun nou vle kopye WhatsApp li a. An nou swiv ansanm pou nou wè kisa nou pral fè nan telefòn moun nou vle kopye WhatsApp li a. Ok? Lè nou fin antre nan WhatsApp moun nou vle kopye WhatsApp li a, nou ale sou bò dwat kote ki gen 3 ti pwen yo, nou peze l, l ap ban nou yon meni ankò, nou prale kote ki di WhatsApp web la. Epi n ap peze WhatsApp web la, l ap tou otomatikman aktive kamera. Epi n ap fè foto imaj nwa nou wè ki parèt devan nou an, se yon sòt de kòd li ye. Epi fè nou fè foto a, n ap pran san nou, nou mete kamera telefòn moun nou vle aktive WhatsApp la sou li. N ap pran san pou nou fè foto a, pou nou li kodigo a. Pandan n ap pale la, se foto a ki ap fèt la. Epi imedyatman ke foto a fin fèt, Sa vle di nou tou fè skanerizasyon an otomatikman. La foto a fèt, n ap gade n ap wè la l ap vire, l ap vire, l ap vire, l ap vire. Se ti koz sinyal la, entènèt. L ap vire, l ap vire. Nou gen dwa refè foto ankò. Nou retounen l dèyè. Nou reskane kodigo a sou telefòn moun nou vle aktive a. Paske imedyatman ke li fin aktive, WhatsApp lòt moun lan dwe monte sou telefòn pa nou an. San pèdi tan. Ok? L ap vire la. Depi li pran li, n ap santi chanjman fèt paske telefòn nan ap sou anba men nou. Ok? La men WhatsApp la monte la. Men nou sou paj telefòn moun lan la. Nou kapab antre la. Nou gade tout konvèzasyon moun nan te fè. Nou gade tout zanmi ke li genyen. La nou kopye WhatsApp moun lan. E pa bliye nou di w, nou gen yon mwayen tou nou pral montre w fè l. Menm lè moun nan te nan yon lòt peyi, ak sèlman nimewo telefòn moun nan sèlman ou kab kopye WhatsApp la san telefòn nan pa bezwen nan men w. Sa Nou fè videyo sa se plis nan kad tankou 2 moun ki ap viv ansanm, swa nan kay, swa ki konn rankontre etc. Ebyen jodi a nou wè trè senp, trè fasil kòman nou kapab kopye WhatsApp on moun. Mèsi pou atansyon nou, a la pwochèn, si w enskri deja, envite 2 lòt zanmi w sou paj la. E si w poko fè sa ou menm tou enskri pou tèt ou. Pa janm bliye, chanèl sa, se chanèl k ap ede w, k ap enfòme w e k ap fòme w. Mèsi pou pasyans nou. M espere ke videyo a te fè nou tout plèzi e m kontan pou m te pataje ti kal konesans sa ansanm avèk nou. Pa bliye non mwen se Chrisnel Jeanty. Deja nimewo telefòn lan nou konnen l men n ap gade l anlè a. Si n ta bliye non m pa bliye nou se nèg telefòn lan. Si w fè sa deja pataje videyo a a yon lòt moun. Si w poko enskri pwofite enskri pou w kapab toujou jwenn bon jan enfòmasyon ak fòmasyon.